Paske nou lekòl, fò n peye lekòl nou, fò n manje, fò n manje, nou pran lari a la. Pran zangi a 400 dola, ou wè sa m ap di w la? Ale nan tè m ap pran goud nan frèt la, ajan sa janm ale nan dlo, e fè chèk ale nan dlo. Ou wè sa m ap di w la? Anpil mouri, tout ti fanm mouri, ti jenn gason, ti jenn fi ap mouri. Nou pa ka wè ankò. Fò zangi a moute. Fò n al nan simityè pou zangi sa. Fò sa fèmen lè sa moute pri a. Si pri a pa moute. La nou nan lari Jeremi la, e aswè a kote gen yon manifestasyon k ap fèt pou kesyon zangi. N ap raple se pechè yo ki nan lari a la, pechè yo ki nan lari a ki ap manifeste pou zangi la, nan lari Jeremi kote vrèman mesye yo nan lari a, y ap manifeste sou kesyon zangi a k ap mande fòk pri zangi a moute. Se sa n ap swiv la nan lari Jeremi pou aswè a kote vrèman pechè yo nan lari a ki ap manifeste sou pri zangi an, jan nou sot tande la, enben plizyè moun bay doleyans yo, plizyè pechè bay doleyans yo, yo di ajans yo mete pri yo twò ba, se sa n ap swiv la, bon, la n ap swiv atravè centre-ville Jeremi, kote vrèman pechè yo nan lari a la. Zangi a pa janm ka moute, an menm tan n ap pran dlo frèt, nou pa ka fè anyen. Men sa k pase la, èske e jodi a bese pri a nèt? Wi, zangi a e 15 dola yo lage l moute l. Gram zangi a 15 dola? Gram zangi a 15 dola. Yo rale sa sou Tchero, yo di Tchero pou se twò chè, yo fè Tchero ale. Ale se 15 dola li ye, nou pa ka reyalize anyen. 70 dola li menm. 70 dola li ye. 70 dola te ane pase. Ane nou pa nan anyen menm. 70 dola li menm ane a toujou. E pou zangi a moute, zangi a te 80 dola, te 70 dola. Fò zangi a moute, vle pa vle, fò l moute, vle pa vle, fò l moute. Nou di ase pou vòlè yo k ap vin piye, nou bouke mouri nan dlo. Nou bouke. Nou pa kapab ankò, nou bouke. Moute zangi a, moute zangi a. Fò zangi a moute. Fò zangi a moute. Moute zangi a. Wi. Nou pase twòp mizè. Fò zangi a moute. Zozo. Lage pou nou, lage pou nou. Zozo. E pou zangi a moute. Paske nou pase twòp mizè. On pil direktè vòlè, yo mete ajans achte zangi a pou yo, e vòlè ap vòlè, n ap pran dlo frèt la, e goul y ap kase, yo sòti pou yo kase goul pou yo pran zangi a. On bann ajans vòlè, direktè vòlè. Jodi a se zangi a 15 dola, direktè direktè Jovenel vòlè dlo santi. Lanmèd pou tout Ou bay konpayi yo lisans pou yo vwayaje. Direktè vòlè yo. Pase twòp mizè. Wi. Yeah, se konsa sa ye o nivo de vil Jeremi, jan w ap gade a la, manifestasyon pechè zangi yo pa rapò a pri zangi ki desann, nèg yo di se 15 dola y ap achte gram zangi a kounye a, yo pa kapab, se yo k ap pase tout tan bò dlo a, se yo ki vrèman ap fè ajans yo fè kòb, ap fè konpayi yo fè kòb, e konpayi yo desann pri a. Se sa sitiyasyon an ye kote manifestasyon sa ap fèt nan lari Jeremi aswè a kote plizyè, plizyè dizèn pechè nan lari a la ki yo menm ap manifeste la pou mande pou bese pri zangi a. E vrèman la nou nan santrevil Jeremi an se la sitiyasyon an ye vrèman kote moun yo ap manifeste. Wi, moun yo ap manifeste la pou kesyon pri zangi a e jan w ap gade a la se sitiyasyon sa bon kote nou ye a pa gen twòp ekleraj nou konnen se atravè vil lan y ap vire atravè vil Jeremi an y ap vire la y ap mande pou ke zangi a li menm li moute pa rapò a pri li ye kounye a se 15 dola on gram zangi enben pou pechè yo pri a twò ba pou yo e yo menm yo fè anpil sakrifis pou yo peche zangi yo yo mande fòk yo moute l. E yo mande fòk li ta rive jiska 70 dola e pou gram zangi a olye de 15 dola. Se sitiyasyon sa lan vil Jeremi aswè a manifestan yo ki ap manifeste la pou kesyon zangi a jan n ap gade a. Se imaj lan, se sitiyasyon sa pechè yo ki lan lari a ki ap manifeste kont konpayi yo, kont ajans yo, se sa yo di. Enben nou remake E sitiyasyon, son sitiyasyon, an di son manifestasyon ki fèt san vyolans, e yo e ale kote gen ajans yo, kote gen konpayi yo, men yo mande pou ke pri yo chanje, yo avèk tout materyèl y al peche zangi yo, men nou ka remake tou plizyè manchèt tou lan manifestasyon, se vrèman on sitiyasyon e an di, on sitiyasyon ki ap devlope pa rapò a pri zangi yo. O nivo de Jeremi, se sa n ap gade, se sa n ap swiv, e nou pèmèt ke ou swiv. Nou konnen pa gen evènman san Anderson Duver, ou konnen avèk mwen menm, kèlkeswa kote evènman an ye, kèlkeswa kote evènman an ye, enben mwen ap fè nou viv kèlkeswa kote evènman an ye a, enben la, nou pral antre anndan bouchi an, anndan bouchi an se youn nan kote mesye oubyen mesyedam yo peche zangi, e se la nou pral antre la, nou pral gade vrèman jan sitiyasyon an li menm li ap devlope atravè vil lan e manifestasyon sa kounye a la n ap antre anndan, n ap antre anndan e n ap gade tout ti limyè sa yo la se vrèman, se vrèman, se vrèman anndan, se vrèman anndan, n ap gade zòn bouchi a la, se vrèman sa sitiyasyon an ye. Bon, kawotchou ap boule, nèg yo te mete kawotchou boule tou, se vrèman, se vrèman sitiyasyon sa pa rapò a sa ki ap fèt la la o nivo de bouchi an kote moun yo ap peche zangi e nou remake vrèman son sitiyasyon bon nou ka remake anpil fè nwa tou men vrèman son sitiyasyon ke nou ap obsève la nou ap fè w viv sa ki ap pase lan vil lan la pa rapò a manifestasyon sa ki ap fèt avèk pechè zangi yo o nivo de bouchi an nou menm nou antre anndan la nou antre anndan. Fòk nou di, depi kote gen evènman, nou pa ka pa la, pataje live lan, pataje live lan, sa se moun ki gen konpayi zangi yo tou, nou tande enfòmasyon yo, ben, moun yo bay jiska demen, moun yo, bon, yeah, yeah, moun yo bay jiska demen pou ke pri zangi yo rete nòmal, si e demen pri a yo pa tounen nòmal, yo menm y ap kanpe aktivite zangi a o nivo de vil Jeremi. Se sa ke yo menm yo di. E se sa ke yo di, yo gen jiska aswè a. Si aswè a pri zangi a pa tounen nan pri nòmal li, y ap tounen, y ap tounen, y ap tounen, se sa yo di. E la nou ap swiv, nou ap swiv, n ap fè w viv vrèman sitiyasyon e sa ki ap devlope o nivo de vil Jeremi, sitou nan Bouchi an, kote yo kenbe zangi. Nou konnen Zangi a se espas Bouchi an, kote ki gen lanmè avèk rivyè, se la, se la e yo peche zangi yo. Bon, nou ka remake, pil, e tout sa n ap wè la kòm ti pwojektè nan tèt moun yo, se nan tèt pechè yo, se pechè yo ki ap peche. Sa se lanmè a. Bon, nou ka remake, pa gen twòp ekleraj, men n ap tande son an kanmenm. Se sa, e sitiyasyon an li menm li ye avèk manifestasyon sa ki ap fèt, avèk manifestasyon sa ki ap fèt sou kesyon pri e zangi yo o nivo de vil Jeremi. Vrèman, yon sitiyasyon e ki petèt, bon, se yon konsta, enben, moun yo ki ap revandike e travay yo, moun yo k ap revandike aktivite sa ke yo menm yo ap fè, nou konnen ki yo bay enèji yo, bay tan yo. E se pi gwo biznis ki gen nan depatman Grandans nan peryòd sa, depi lè zangi a antre ann Ayiti, depi lè yo ap peche zangi, dizon, enben, se pi gwo aktivite ekonomik ki genyen e o nivo de Jeremi, se pi gwo aktivite a. Bon, la n ap gade, la n ap gade, sa e biskèt oubyen zangi? Bon, sa e kote yo peche, yo peche zangi a, n ap gade la, sa se e pechè yo k ap pran zangi anndan sa pou wè. E bon, misye kòmanse kenbe de twa zangi li menm, n ap gade nan po sa, sa n ap gade a se zangi yo. E pechè yo ki t ap manifeste talè a, bon, ki kontinye ap manifeste sou pri zangi yo, paske mande fòk pri zangi yo desann pa rapò a pri zangi a te konn vann. Pou l moute pa rapò a pri l desann nan la. Li desann a 75 goud, enben, Nèg yo mande l pou 70 dola. Pechè yo mande, li desann a 75 goud, enben, pechè yo menm, enben, yo mande fòk pri a moute jiska 80 dola e yo bay jiska demen si ajans yo avèk konpayi yo pa moute pri yo menm, y ap kanpe. Pa gen zangi, nou pa peche l. Se sa yo di la. Bon, pou moun ki pa konn zangi a, nou gade, nou wè, nou wè zangi a, pou moun ki pa konnen, vrèman se sa ki zangi a lan soga ke n ap gade a la. Se vrèman sa, pou moun ki pa konnen sa ki zangi a. Yon bagay pou n pa pèdi kounye a w ap leve soga. Antoulèka, nou toujou la, n ap swiv, n ap swiv, n ap swiv, e se sa revandikasyon an ye. Se sa revandikasyon an ye pa rapò a manifestasyon sa ki ap fèt la, jan n ap gade a la, o nivo de centre ville Jérémie e lan Bouchi a, se sa n ap gade. Antoulèka, n ap swiv, n ap fè w viv vrèman e sa, nou konnen depi kote gen aktivite, depi kote gen mouvman, nou la, nou la, nou ap fè w swiv. Mesye yo k ap mande fòk pri zangi yo, moun ki gen ajans yo, enben moun yo mande fòk pri zangi yo moute, li pa ka nan pri sa o nivo de Jérémie. Gade mizè yo, gade wè. Epi y ap desann zangi a bas pri. Fò zangi an moute, si zangi an pa moute, n pa ap antre nan dlo, pa gen zangi k ap peche. Si e tè y ap voye n al travay, nou pral travay tè, yeah, nou pral vann jounen mason. Epi jounalis la fini lage l pou nou. Bon, bon, gen plizyè, wè anpil moun k ap gade la, fòk nou di anpil moun k ap gade. Wi, fò zangi a moute, monchè. Non, nou an dirèk la, nou an dirèk. Fè mesaj ou pase, tout moun ap gade la. Fò zangi a moute. Paske yo pa ka achte zangi a pi chè epi pechè yo ap pase mizè vann yo l. Y ap vann li pou 100 goud. Bagay ti visye l ye. Bon, e jan m sot di talè a, se pi gwo aktivite ekonomik ki gen nan Jeremi. Chak 6 mwa nan yon ane, enben, depi zangi a bay chak 6 mwa, l fè 6 mwa, selon sa pechè yo di, enben, se li ki bay vrèman, e anpil jenn gason, anpil jenn gason, wi, anpil jenn gason avèk jenn fanm travay, enben, se sa ki motè ekonomik vil lan e se yon komès, ann di se yon komès ki nan sektè enfòmèl lan. Se yon aktivite ki nan sektè enfòmèl lan, sa vle di se pa yon biznis ki fòmèl, kòmsi ki gen yon enstans ki vrèman jere sa, se yon aktivite ki nan sektè enfòmèl lan, men ki bay anpil, anpil djòb e atravè komin Jeremi, Wozo, e depi kote ki gen lanmè, nan Grandans, e yè, Dama, Ryanzèno, Lèziwa, Koray, Pestel, ann di komin ki pa genyen se Jeremi, Bonbon genyen, se Jeremi, komin ki pa genyen, dizon se Mafran, Mowon, Chanbelan, se 3 komin sa yo ki pa gen paske yo menm yo pa kotyè men tout lòt komin kotyè yo ki gen lanmè ki pase ladan yo, tout gen aktivite sa a. Jan w ap gade la, se konsa l ye Damari, se konsa l ye Wozo, se konsa l ye nan tout lòt komin yo kote jenn gason avèk jenn fanm jwenn mwayen pou ke yo menm yo viv avèk fanmi yo, achte kay, fè kay, achte veyikil, tout bagay sa yo. Lè gen zangi tou, nou konn slogan an deja, nèg zangi yo, se kraze yo kraze sa plat. Antoulèka se sa l ye, nou sot tande yo t ap manifeste talè a la, bon nou anndan bouchi an, kote gen de pechè k ap peche, men yo mande fòk pri yo ogmante, otorite ki konsène yo, paske yo di ajans yo tou, konpayi yo bay yo, se plis politik ke yo bay. Se sa yo di, yo te fè yon mesaj pase a prezidan Jovenel pou mande pou gen lòt ajans ki gen lisans pou vin nan kesyon biznis zangi a, paske moun ki gen lisans yo, yo moute pri yo twò egzajere. Se sa ke yo bay kòm, yo desann pri yo, wi, yo desann pri yo twò ba, se sa ke yo bay kòm revandikasyon, kòm fristrasyon. Pri a twò derizwa. Bon, m ap pral kite nou, bon, nou avèk plis ke, ann di, plizyè milye moun gentan gade manifestasyon sa ke n t ap fè a. M panse revandikasyon an, li menm li rive jwenn moun li sipoze rive jwenn nan, menm jan tou, l ap rive jwenn moun ki reprezante ajans yo o nivo de Jeremi, o nivo de Pòtoprens pou konnen vrèman nou menm n ap manifeste, nou ba yo jiska demen, si pou yo pa tounen nòmal, aktivite zangi a kanpe lan Jeremi. Mèsi tout moun ki t ap swiv live lan, mèsi tout moun ki te pataje l nan plizyè gwoup yo, mèsi paske vrèman m wè anpil moun, plis ke 113 moun ki gentan an dirèk e anpil moun moute, anpil moun desann tou. Enben se te sa sitiyasyon te ye. Se yon manifestasyon pou zangi, se sa enfòmasyon te ye. Mèsi ankò yon fwa tout moun ki te pataje. Bon bagay tout moun. Yeah.